guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a nou kontan ansanm avèk nou pou yon lòt videyo. Guys, avan nou kontinye ansanm avèk videyo sa, kite nou remèsye nou pou 1K abòne. Nou vrèman apresye sa. Videyo jodi an guys se yon challenge, verite ou defi. Pa bliye pou nou toujou kontinye pataje videyo yo, like yo, epi kite yon ti kòmantè pou nou. Ann swiv kòman sa pral pase ansanm avèk nou. Guys, m pral poze Hermine kesyon. Verite ou defi? Verite. Verite. Ok, Hermine pral banm 3 moun pwòch li, li te konn mare. 3 moun pwòch li, li te konn mare. Papa m. M espere manman m pap gade videyo sa. Papa m. Manman Faradia. Ou menm. Verite. Kounye a kote. Verite ou defi? Verite. Ok. Si ou jwenn viza pou ale Ozetazini nan moman sa a, èske ou pwale? Moman sa a? M pap ba ou manti, m pa pwale. Si m jwenn pou m al Etazini kounye a, m pa pwale. Non. Ok. Ok, kounye a pou mwen. Verite ou defi? Defi. Waw! Defi! Ok, ou pral di sa pou mwen nan 2 segonn or 2 minit? 2 segonn. Tonte tatil. Fò m gade l wi. Wi, m ap ba ou. Tonte tatilote tatou tenas. Kote li? 2 segonn. Sa? Gade. Tonte tati tato. Hermine pèdi, Hermine pèdi. Hermine pèdi, Hermine pèdi. Ok. Kesyon m pou ou. Verite ou defi? Defi. Ok. W ap mete maskalidja, epi tou w ap bwè dlo pandan maskalidja nan bouch li. Wouyy, sa bèl, sa funny. Pandan maskalidja nan bouch li, an menm tan l ap bwè yon vè dlo. Oh, sa difisil. Ann ale, ann ale, ann ale. Guys, men vè dlo a. M bwè dlo? Sa difisil. Ok guys, kòm mwen pa kapab, nou kite sa. W ap swiv, jan Hermine sot fè m bwè dlo ansanm avèk maskalidja nan bouch mwen. Verite ou defi? Verite. Verite. Hermine pral di m, ant Baky Popilè avèk Trouble Boy, kiyès ou t ap bo? Baky Popilè avèk Trouble Boy, kiyès ou t ap bo? Baky Popilè. Oh. Ok. Verite ou defi? Verite. Ki pwopozisyon Prezidan Jovenel fè pou tout moun k ap viv Sendomeng yo? Lè n ap rantre Ayiti, pou n pa bliye mache a pikwa nou, avèk pikwa, digo, manchèt pou n al travay, paske Jovenel di nou e sa n ap fè isit la nan Sendomeng. Enben, mesaj a la nasyon. Nou tande wi moun k ap viv Sendomeng. Ok. Kesyon m pou ou kounye a. Verite ou defi? Sot pran defi deja. Defi. Ou pran defi deja? Defi. Ok. Hermine pral bwè ji sa. W ap bwè l san w pa kenbe, san w pa kenbe vè a. Pou m bwè tout? Non, ou p ap bwè tout. San w pa kenbe vè a? Ya, men w ap bwè yon bon ti kou. Nan. W ap bwè, Bon, bon ti, san w pa kenbe vè a. Non. Fò moun yo wè. Ann ale, ann ale, ann ale. Ou pa gen anpil tan devan. Guys, èske nou wè jan Hermione sot fè m bwè yon dlo san, bwè yon ji san manyen? Èske nou wè defi a? Kounya, kesyon pou ou. Ann kontinye. Non, mwen k pral poze w kounya. Verite ou defi? Defi. Defi. Wè ti papye sa? Ou pral li l a wot vwa pou fanatik ou yo. Ann ale, ann ale, ann ale. Fanatik mwen yo. Fò serye, fò serye. Pa gen. Fanatik mwen yo, kòm mwen te di nou dènyèman, mwen konn manje kaka. Bon, m rele. Kontinye, kontinye. M serye. Fanatik mwen yo, kòm mwen te di nou dènyèman, mwen konn manje kaka nen, mwen gwosi ladan l, mwen p ap ka kite. Enben ok, Kevin. Mèsi pou defi a. Kounya, se tou pa m. Ebyen, di l gwosi nan kaka nen, li p ap kite. Ok, verite ou defi? Verite. Verite. Ok, di m ki pi ba, ay, di m ki pi ba mwayèn ou te konn fè lekòl. Ki pi ba mwayèn ou te konn fè lekòl? Avèk pwofesè Willy. Antouka, m swete pwofesè a p ap gade videyo a. M ap tann mwayèn nan. Mwayèn 3 guys. Mwen renmin, ekri nan kòmantè a pou nou di nou èske gen nan nou ki te konn fè mwayèn 3 lekòl. Ok, n ap kontinye. Kounye a pou ou. Verite ou defi? Verite. Ki dènye pwofesè ki te bat ou lekòl klasik? M kwè m sonje. Non, m kwè an reto m te pran baton nan men yon, alò li pa t pwofesè non, li te moun ki toujou nan, moun ki toujou tankou lè w fè devwa e la w al remèt devwa. M pa sonje. Rele Itamar. Men Itamar, si w ap gade videyo sa. M kwè m te pran dènye baton nan men Itamar, lè sa m t ap fè reto. Ok. Ya, m ret yon sèl kesyon pou ou? M ret de kesyon pou ou? Non, yon sèl. Yon sèl, paske m gentan fin poze. Verite ou defi? M pa pran defi ankò non, verite. Oh, verite. Verite. Ok, konbyen fwa lè n te lekòl klasik, konbyen fwa lè yo ba nou yon rekreyasyon, nou kite rekreyasyon n al nan ame selès, san moun lakay nou pa t konnen? M pa ka kontwole konbyen fwa. M pa ka kontwole. Guys, nou rive nan fen videyo an. Mèsi pou atansyon nou te ba nou. Pa bliye pou nou kite yon kòmantè pou nou, like videyo an epi share videyo an. Nou renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye! Mwah!